Bonjou, bonswa, kòman nou ye moun mwen yo, kòman nou ye? Jodi a m vin pale nou de Sendomeng. E m ta renmen konnen ki kote n ap rive ansanm avèk peyi a. Mezanmi bagay la konplike pou nou menm ayisyen yo, pou ti pèp la. Ti pèp la ap soufri anpil, y ap kouri pou peyi yo ki pa bon, epi lè yo rive nan peyi kay vwazen an, se imilyasyon y ap pran. Bagay la vrèman grav e sa vrèman fè m mal. Lè m di w sa fè m mal, sa fè m mal anpil. Lè m ap gade, imajine w, moun nan ansent, moun nan pral akouche, pou gade pou wè pou yo vin pran moun sa, pou yo voye l ale Ayiti, imajine w moun nan gen yon tranche. Mete nou nan plas moun sa, kijan nou t ap santi nou? Nou gen yon bagay k ap kraze, k ap manje nou, tranche a rèd nan kò nou, nou pa konnen sa pou nou fè, nou pa gen pozisyon. Epi pou imigrasyon rive, li pran ou menm ki gon tranche a, ou menm k ap soufri avèk yon doulè, epi yo pran w, yo lage w nan machin. Imajine w yon moun ki fin fè yon sezaryèn, lè w fin fè sezaryèn, ou konnen kòman sa ye. Yo lage w nan yon machin, nou se yon vye bagay, yon bagay ki pa bon, yo pa bezwen nou. Men tou, èske yo panse, èske yo reflechi ki sa nou itil yo? Ki jan nou menm nou ede yo grandi peyi yo a? Nou ede yo avanse ansanm avèk peyi yo a? Yo pa panse sa. Se nou menm Ayisyen ki fè tout djòb sal, travay nan konstriksyon, fè tout vye bagay sal, travay latè. Lòt moun yo ki vini nan peyi yo a pa fè sa. Èske Venezuelyen yo pral fè sa pou yo, pral travay latè? Non, yo p ap travay latè. Se nou menm ki san karaktè, ki san sousi. Malgre se peyi nou ki pa bon ki fè nou nan sitiyasyon sa, men yo menm yo pa konprann sa. Yo imilye nou. Yo imilye nou. Konnya, yo rantre anndan lopital, yo pran moun ansent, moun ak timoun nan men, yo pa bezwen konnen. Imajine nou, sa fè m mal. Mwen menm lè m ap gade videyo sa yo, m santi kè m ap rache. Men tout sa, se dirijan nou yo pou n ap di mèsi. Se yo, lè gen eleksyon, se k ap di, o vote, m ap fè sesi, m ap chanje peyi. Ki bò? Kiyès ki gen pou vin chanje peyi a menm? Mwen menm pou peyi sa ta bon daprè mwen menm, se pou tout vòlè sa yo mouri! Se pou tout ta mouri, retire ras sa yo oubyen depeyize yo, pran yo, egzile yo, pou peyi a jwenn yon chans. Tout tan se vòlè sa yo ki la, se bandi ak vès sa yo ki la, pa gen anyen k ap regle nan peyi a. N ap toujou nan menm mizè a. Lòt nasyon ap toujou imilye nou. Y ap toujou pran nou pou fatra, pou nou pou machpye yo. Sa vrèman fè m mal, sa vrèman tris pou w ap gade, imajine w, yon timoun fèt nan yon peyi, byenke m konprann se dwa di sòl, yon timoun fèt nan yon peyi, ou pran timoun nan, ou pimpe l, timoun nan pa fèt Ayiti. Timoun nan pa fèt Ayiti, timoun nan gen yon dwa. M ka konprann moun nan vini nan peyi a li ilegal. Men moun nan ta anvi legal tou. Sa ka rive moun nan poko jwenn posiblite pou l legal. Men jan nou fè l la, nou mal fè sa mesye. Repanse bagay yo, repanse bagay yo, bay moun yo yon chans, bay moun gwo vant yo, moun nan, moun nan, omwen kite moun nan akouche fè pitit la, li fin akouche, wa pran l wa voye ale, men pa fè sa, pandan se tan moun nan gon tranche, yon doulè nan kò l, yon bagay ki pa dous. Pou nou rive nou fè yon bagay konsa. Moun ki renmen ale legliz yo. Depi nou konnen nou pa legal, pa ale legliz paske yap rantre pran nou andedan legliz.